Hello, kòman nou ye jodi a? Ebyen se yon gran plezi pou mwen jodi a pou mwen fè ti videyo sa ki akonpanye de yon paj nan website mwen an e konsènan lang chinwaz la. Ok, depi lane dènyè, nan fen ane a, mwen te deside pou mwen ajoute yon paj ki gen rapò avèk lang chinwaz la, kote ki gen yon ti entwodiksyon, ke nou kapab gen yon ide de kòman moun pale chinwa. Ok, pa gen anyen ki difisil ladan li, il suffit ke w dispoze pou w aprann li e w ap kapab aprann li. Sa ke mwen fè a, se ke se yon entwodiksyon sèlman ke mwen mete ki disponib epi ki gratwi tou, ou konprann? Donk, si ou ta vle pran yon kou chinwa, yon kou dentwodiksyon oubyen se de premye nivo, ebyen ou kapab toujou kontakte mwen pou ou pran kou sa. Ok? Si ou ta tonbe sou videyo sa e ke ou pa sou website lan, ebyen, l ap yon ti jan difisil pou konnen kisa k ap fèt lan, pa vre? So, mwen konseye w pou ou ale sou website lan, ki se http://lebyen.net/wordpress. WordPress sa ekri WORDPRESS. Ok? So, li t ap ankò mye ke ou sou website lan pou genyen yon ide de sa k ap fèt la nan videyo sa. Ok? Alò, entansyon mwen pou m te fè videyo sa, se jisteman akoz de anplè ke devlopman chinwa ap pran atravè lemond. E sa demontre nou ke li enpòtan ke nou pale lang moun sa yo tou, pa vre? Kèlkeswa lang ke w pale an, se yon atou ke w ajoute, konprann? Pou ou kapab pli valab, konprann? Pou ou kapab pi itil a sosyete a. Sa di mwen menm mwen pale plizyè lang, e chinwa, li se youn ladan yo. Ok? E mwen menm, kòm tout sa mwen konnen, m fè devwa mwen, m fè obligasyon pou mwen, pou mwen pataje l avèk tout moun. Ebyen, se nan menm kad sa a ke mwen mete l disponib sou website mwen an, pou moun ki vle aprann li. Paske depi w gen baz lan, sa ki pi devan yo, se pa yon gwo pwoblèm ke yo ye. Sètadi ke se sa k fè, mwen menm m ba nou baz lan, e baz lan li gratwi, konprann? E m toujou esplike nou ke aprann yon lòt lang pa vrèman difisil kòm anpil moun panse l. Konprann? So, si ou ale sou sit la, e ke ou sou sit la deja, w ap wè jan ke mwen fè kou an kòmanse a 0, ou konprann, de premye pou yon timoun ki ta fèk fèt ap aprann di, tankou mwen menm, ou menm, li menm, ebyen, epi pou avanse pi devan, w ap wè ke se pa yon bagay ki difisil pou aprann li. E si w ta vle avanse pi devan tou, epi w ap pran kou nan men mwen. Mwen toujou disponib, sèlman sa pou fè se voye yon mesaj ban mwen. Ok, m ap reponn a mesaj la, epi n ap konekte pou nou fè swit a dezi ou, oubyen entansyon ou pou w ta aprann ke se fransè oubyen anglè oubyen espanyòl, ebyen mwen la pou m sèvi w. Ok, ke se pwoblèm ou menm k ap pase nan tèt ou, oubyen anpil bagay ke w pa konprann, ebyen mwen ede moun nan sans sa a tou, konprann? Ok, so, m panse ke kounye a ou sou sit lan, epi n ap kòmanse yon ti kou tou piti, ou konprann, konsènan lang chinwaz la. Ok, so si ou nan website la, pa vre, ke mwen deja ba nou adrès la, ki se http://lebien, L-E-B-I-E-N, .net, N-E-T, slash ankò, WordPress, WORDPRESS. Ok? So, w ap wè ke, epi w ap wè chwazi paj Kre-chi, K-R-E tirè C-H-I, kreyòl chinwa. Ok? Bon, premye mo yo ke ou wè ki nan tèt paj la, se ni hao, ni hao, ni hao, ni hao. Ok, se yon fason, mwen menm gen stil pa m, kèlkeswa sa m fè a, mwen fè l. M fè l nan fason pa mwen, ou konprann? M pa swiv pèsonn moun, m pa rete avèk moun, ou konprann? M fè jan m vle a. E lesansyèl, se ke ou menm, m panse ke ou pwofite de li menm. Ou pa oblije renmen l non, men depi ou ka pwofite, depi ou ka fè yon pwofi de li menm, sa fè m plezi mwen menm, paske mwen, sa m ap chèche, se fè moun plezi, ede yo nan sans ke mwen kapab. Ok, n ap kontinye. Alright, so kounye a ou wè, ni hao ma, kijan ou ye? Alright, kòman ou di yon moun kòman li ye, ou wè? Ni hao ma. Ok, mwen mande yon moun kòman li ye, moun nan kapab di ou, mwen byen, mèsi. Wo hen hao, xie xie. Wo hen hao, xie xie. Mwen byen, mèsi. Apre sa, m ajoute, Bondye renmen w. Sa di moun nan, Bondye renmen. Shang di ai ni. Shang di ai ni. Shang di ai ni. Ok. Epi, bon, gen anpil ti pawòl anpil ke mwen ekri la, ou konprann? Ou fè ti lekti sa, ki se ankò yon lòt entwodiksyon. Menm jan m ap pale la, ou konprann? Mwen entwodui tèt mwen, bagay sa yo. Ok, jis kote nou rive, bon, pou pwononsyasyon an chinwa. Ok, chinwa, pwononsyasyon li trè trè enpòtan. Ok, trè trè enpòtan paske lè w ap pale chinwa, ou gen kat ton ki enpòtan. Ou kapab di yon mo ki pwononse menm jan, ki dèfwa menm lè l pwononse menm jan, li ekri diferaman, e ton ke w di l la vle di yon lòt bagay, ou konprann, yon bagay ki diferan. Ou di l yon jan, li vle di yon bagay, ou di l yon lòt jan, li vle di yon bagay ki diferan ankò. Sa di nou gen kat ton ki aktif, ou konprann, epi gen yon ton ke yo rele neutre. Ok, mwen esplike nou sa tou nan paj la. Ok, ou gen yon ton kote moun nan kòmanse tou ba, l monte vwa li. Ou gen yon ton kote moun nan, li desann vwa l, li remonte l nan menm silab la, nan menm karaktè a. Li gen yon ton kote li sot anlè, li desann avèk li. Epi li gen yon lòt ton kote li rete o nivo neutre. Konprann? Apre sa, li gen yon lòt ton ke yo pa menm mansyone menm. Konprann? Ki fè li vin gen 5 ton. Men yo plis mete enpòtans sou 4 ton. Ok? Gen ap pale di an. Sot anba monte. An. Desann epi remonte ankò. An. Sa se desann. Apre sa, ou gen an. Sa se yon ton nivo, yon ki pa ni monte ni desann. Apre sa, yon lòt, men menm se kòmsi ou di yon pawòl konsa, yon pawòl, non, yon silab, epi li pa ni monte ni desann, men ou jis ajoute li. Ok, se tankou nan mo, twa mo nou sot di la yo talè a, youn chwazi kòman ou ye a, ou di, ni hao ma, ni hao ma. Wè, ma, li pa gen okenn ton, se ou sèlman ajoute l nan fen mo a. Konprann? Ni hao ma, kòman ou ye? Ok? So, kòm mwen di nou, kat ton ki aktif, ki trè enpòtan, e ke menm lè w di yon mo ki pwononse, ki gen menm son an, swivan ton ke ou di l la, li kapab gen yon siyifikasyon diferan. Pa di ke m kòmanse ap chaje tèt ou non. Bon, se sèlman mete tèt ou an plas, epi kounye a, pou konprann sa k ap fèt la. Il suffit ke yo kapab kontwole sa k ap fèt la, epi ou pa gen pwoblèm. Konprann? Li ka pran yon ti tan, men avèk pasyans, w ap kapab pale chinwa. Ok? N ap kontinye kounye a nan lòt egzanp ke nou genyen. Apre sa, m vini sou gid pwononsyasyon, gen yon seri de mo, ke, yon seri de karaktè, yon seri de son, konprann, ki pwononse yon ti jan diferan de lang pa nou an. Apre sa, tout lòt yo, nou pwononse menm jan avèk lang pa nou. Nou gen X la, ki pwononse tankou SH, tankou nan mo cho, avèk yon ti sirèt ladan l, tss, konprann? Tankou di xiang, xiang, ki nan youn nan sans li gen yo, ki vle di vle. Konprann? So, xiang, xiang. Li ant ch avèk s. Wè, antre de. Ou gen C a li menm ki pwononse tankou TS. Konprann? Lè w mete T avèk S ansanm, li ba w pwononsyasyon C a. Ou gen Q an, ki pwononse tankou TCH, tankou nan tchoul, tchoul. A wi? Ou gen Z la ki pwononse tankou Z pa nou an. Apre ou gen ZH, li menm ki pwononse tankou DJ, tankou dj, dj, tankou nan djakout. Jan nou renmen danse djakout, pa vre? Ok, so, se ti apwòch sa ke m fè tou senpleman ki yon ti jan diferan de tout lòt rès yo. Apre sa, pwononsyasyon an se prèske menm bagay la. Difikilte a se sèlman chita nan konnen karaktè yo. Konprann kisa karaktè yo vle di. Ok. Epi lè nou kontinye, ou konprann, kisa yon lang ye? Tankou chinwa, mwen se chinwa, pale chinwa se yon pakèt afè. Li se pa yon pakèt afè ke li ye, ou konprann? Kèlkeswa lang w ap pale a, se toujou menm aktivite a ki fèt. Se yon bagay ke w vle di, ke w fè sòti. Ou konprann? Pa egzanp, nan lang chinwa, lè w ap di mwen menm, wi, yo di l an chinwa, wo, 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 mwen, wo. Lè w ap di ou, w ap pale avèk yon moun, w ap di l ou menm, yo di ou a an chinwa, ni, ni, ni. Ou wè, mo sa yo genyen ton monte desann nan ladan yo. Se ka sa fè ou kapab wè nan jan m ekri li nan sit lan. O a li gen yon ti, nou menm nou gen aksan sikonflès la ki fèt nan lòt sans, tankou yon ti aksan sikonflès ki tèt anba. O. Ou kapab wè ti sin nan sou tèt O a ki desann epi ki monte. O. Ok, apre sa, lè w ap di li, w ap pale de yon moun, li, pa vre? Li tèl bagay, li, yo di sa, ta, ta, ou kapab sou tèt A, li gen yon ti sin orizontal, tankou yon bagay ki kouche tou long. Wè, li pa ni monte ni desann. Ta, ta, li. Ok, nou se women, women. Ou se nimen. N, yo se tamen, tamen. Donk, so, kounye a ou deja konnen kòman yo di mwen, ou, li, nou, ou, yo. Mwen menm, ou menm, li menm, nou menm, yo menm. Alright? So, ou wè li pa difisil. Ou konprann? Apre sa nou gen kòman ou di papa, papa se fuchin, fuchin. Manman se muchin, muchin. Papa se fuchin. Ou kapab wè aksan ki sou U a nan fuchin nan, li se aksan kote yo di w fò w desann vwa a. Ou konprann? Sot anlè desann. Fu, fu, fuchin. Ok? E ensi de swit, ou wè frè se didi, didi, didi. Sè se mèy, mèy. Kòm mwen di nou, se jan nou di l la, li trè enpòtan. Ok? Lè nou di l yon fason, li siyifi yon bagay, ou di l yon lòt fason, li siyifi yon lòt bagay. Ok? Nou kapab kontinye avèk mwen, nou wè kòman di kouzen, biaodi, tonton, chouchou, chouchou. Epi nou kapab itilize, si ke nou ka gen aksè avèk kou a li menm pou kont pa li, nou kapab itilize ke se swa telefòn nou ki nan men nou an oubyen konpitè ke nou genyen an, pou nou tande kote chinwa yo ap pale tou. E avèk sa, nou ap kapab familyarize nou avèk ton ke yo itilize lè y ap di yon mo. Ok? Mwen menm ka pa tèlman pi fò nan ton an, paske mwen menm m pa chinwa, konprann? Men, depi n ap tande yo menm, n ap familyarize nou avèk ton yo, konprann? E pi souvan ke nou tande yo, plis son ap sonnen nan zòrèy nou, se konsa l ap vin pi fasil pou nou nou metrize lang chinwa a. Konprann? Men si dè le debi nou pa konprann anyen nan anyen, l ap yon ti jan difisil. Se sa k fè mwen kòmanse avèk bagay de baz sa yo, konprann, mo de baz sa yo, konprann, ke lè n tande ap soti nan bouch chinwa, n ap kòmanse fè yon ide de kisa chinwa ta anvi di. Alright? So, se konsa pou son an. Son an, il faut que nou tande moun ki vrèman pale, moun natif natal ki pale lang nan. Ok? Ok. Epi m kontinye avèk nou, m ba nou de egzanp kote chak fwa mwen ba nou yon mo, m ba nou kisa, kòman yo di li nan lang pa nou ki se kreyòl. Yon tankou malad, beng la, Si m fatige, 累。 Byen se 好, tankou 你好吗? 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 Kòman ou ye? Wi. Oubyen di 你好. 你好 vle di hi, hello, bonjou. Li pa vle di bonjou vrèman non, men ou kapab itilize l nan sans bonjou. Bon, 你好 vle di hi, hello. Ok? Sepandan, si ou ta vle di bonjou, bonjou se 早上好. Wè, li pa 你好 non. Menm si nan yon sans li vle di menm bagay la, men chak mo gen plas pa li, gen lè pa l pou itilize. Bon, se yon bagay ki trè enpòtan paske le pli souvan ou wè moun ap itilize mo kòmsi, kòmsa, youn ap ranplase yon lòt mo. An reyalite, pa gen yon mo ki vrèman ranplase yon lòt mo a 100%. Si l te ranplase l a 100%, m gen enpresyon lòt mo a pa t ap menm bezwen egziste menm. Ou konprann? Gen anpil mo ki gen siyifikasyon ki plizoumwen rapwoche, men gen lè pou itilize chak mo nan plas pa yo. Ok? Ok, so n ap kontinye, nou gen tris, nou gen kontan. Tris se 伤心, kontan se 高兴, 高兴. Ok? 高兴 vle di kontan, e 伤心, 伤心 vle di tris. Ok, nou kontinye. Nou gen, tankou m fè kèk egzanp avèk nou, tankou ou ta vle fè yon ti fraz la, ou vle di papa w malad, pa vre? Papa m malad, di, 我父亲生病了。我父亲，我父亲生病了。 Papa m malad. M panse ou pral di, wè, mezanmi, bagay sa difisil vre. Pa gen anyen difisil, tande. Ok? Se sèlman pratik ou gen pou fè. Bon, m gen kèk egzanp ke nou bay la, ou kapab eseye itilize yo. Ou konprann? Jan ke mwen ekri òtograf pou son yo, ou itilize menm jan ou t ap di, ou t ap itilize kreyòl la, ke se kreyòl ou t ap li. Ou konprann? Epi siy yo kounye a, w ap gen pou aprann kisa siy yo vle di. Ou konprann? Plis pwoblèm nan se nan siy nan. Ou konprann? Li gen anviwon 40 000 siy nan lang chinwa. Sepandan, yon moun ki fè inivèsite nan Chin, apèn si l kapab metrize 5000 ladan l. Ou konprann? Anviwon 5000. Se, si ou menm ou kapab li anviwon 1000 oubyen 2000, ebyen ou kapab li jounal nòmalman. 1000 oubyen 2000 karaktè chinwa, ou kapab li yon jounal nòmalman. Men pou yon moun ki pase lekòl an Chin, ou konprann, ki nan inivèsite, ki ka okipe plas ki enpòtan nan peyi an, omwen li pale 5000 karaktè. Ou konprann, li pale, ou konprann, li konprann 5000 karaktè, li ka li yo. Ou wè sa m di w la? Men gen anviwon 40 000. So, plis ou konnen, ou konprann, enben, afè w pi bon, ou konprann? Plis ou ka kominike avèk moun, ou konprann? Plis ou ka kominike avèk chinwa, ou konprann? E lè w konnen epi ou pale avèk ton nòmal la, son nòmal la, ou konprann, entonasyon nòmal la, ebyen, depi w ap pale avèk chinwa, depi w asimile, ou konprann, lang lan jan w ta dwe a, pa menm konnen si se ou pa chinwa menm, paske gen chinwa ki nwa, ou konprann? Gen chinwa ki gen tout koulè, ou konprann? Gen ki blan, gen ki nwa. Ou konprann? Sa ki nwa yo, kòm nan tout sosyete gen, yo toujou kenbe yo alaryè, ou konprann? Ou konprann? Yo pa vle mete yo sou moun. Sepandan, ase souvan, se yo menm ki konnen plis pase sa ki ba yo. Men, ou konprann? Nou vin jwenn sosyete a yon jan, se nou menm ki pou fè efò. Ou konprann sa m di nou? Se nou menm ki pou fè efò pou nou ka briye, ou konprann, de pa konesans nou. Ok? Paske lè w pale chinwa tèlman byen, non sèlman yo p ap konnen si se pa chinwa ou ye, epi y ap admire sa. Ou konprann? Men kòm yon ti nèg nwè, ou konprann, yon ti fanm nwè, ou konprann, ki asimile lang nan, ou konprann, ki ap byen pale li, men se bèl bagay. Ou konprann? Egal. Se sèlman efò a ke nou gen pou nou mete deyò tou senpleman. Mwen menm mwen ba nou baz la, ou konprann? Pou tan mwen. Pou m ta fè yon kou avèk nou, nou pa oblije peye pou sa tou senpleman. Men, baz ke m ba nou, nou kapab sèvi avèk li. Epi kounye a, avèk aksè ke nou gen nan entènèt la, nou kapab ogmante, ou konprann? Ogmante konesans nou, chèche konnen. Paske konesans se pa yon bagay ki chita e ki pa grandi, se yon bagay k ap grandi toutan. Ou konprann? Egal, nòmalman, ou fin pran baz lan, ou ka kontinye avèk yon pwofesè si w gen kòb, ou konprann? Men si w pa gen kòb tou, ou ka kontinye pou kont ou. Yon sèl bagay ou gen pou fè, il fo ke gen volonte an, ou konprann? Epi lè nou gen yon gouvènman ki vrèman sansib pou pèp la, ou konprann, ki ta renmen pèp la avanse, fè yon pa an avan, ki ta renmen ke pèp la, lè l ale nan lòt peyi yo, li wè ki enpòtans pil lajan ke moun, pandan nan lòt peyi a, n ap voye bak nan peyi, nan Ayiti an, ou konprann, nan peyi lakay nou, y a konprann ke yo sipoze ba nou kouran, ou konprann, nou sipoze gen entènèt, gen aksè a lentènèt, nou sipoze avèk, gen aksè a tout bagay ki gen rapò avèk lasyans k ap avanse chak jou. Ou konprann? Paske nou chita tankou moun k ap fè bak, men moun pa janm fè bak vrèman. Se avanse nou pa avanse. Pa gen fè bak. Ou konprann? Pandan ke lemonn ap avanse tankou yon avyon, nou menm nou tankou yon tòti dèyè. Se la pwoblèm nou ye. Men m konnen gen anpil ti nèg, ou konprann, anpil ti jèn demwazèl ki te kapab fè anpil bèl bagay, ki te kapab gen gwo ekla nan mond lan, ou konprann, si ke nou te gen kouran nan peyi nou, a disponibilite omwen 24 è sou 24, ou konprann, pou nou te kapab vrèman pwofite de avans k ap fèt nan mond lan, ou konprann. Men se malerezman jiskaprezan, nou poko genyen l, ou konprann. Nou t ap eseye mete yon pwogram sou pye kote moun te kapab fè menm jan avèk mwen, oubyen mete avèk mwen, ou konprann, pou nou te mete kouran, pou nou te mete disponibilite de pwogram entènèt sou pye, pou plis moun te kapab avanse nan peyi a, nan sosyete a, men malerezman, bagay sa pa fasil, ou konprann. Se yon bagay ke nou gen lakay nou menm menm, ou konprann, nou pi pito patisipe nan sa ki mal, ou konprann. Si yon moun di l pral fè yon bagay ki mal, ebyen, li pi fasil pou jwenn yon lòt moun ki met avèk li pou yo ka fè mal la ansanm. Men si se pou yon bagay ki byen ke moun nan ap fè, li trè trè difisil pou de twa moun met ansanm pou yo fè yon bagay ki byen. Ebyen, se sa fè mwen menm, m pa mete pèsonn moun bò kote mwen, m pran inisyativ mwen pou kont mwen. Envitasyon an la pou tout moun ki ta vle, men malerezman mwen m p ap fòse pèsonn moun, ou konprann? So sa m ka fè a m fè l. Kòm mwen toujou di nan tout videyo ke m fè, ou konprann, sa m ka fè a m fè l paske se pa konnen m gen kondisip mwen, ou konprann, m gen lòt moun ki konnen mwen, ou konprann, men yo p ap mete men nan bagay ki pozitif. Ou konprann? Si m te di m pral fè yon bagay ki mal, bon, m t ap mete ansanm avèk li, epi m t ap pran ti pati pa m nan sa k pi mal. Paske, ou konprann, kisa ou pral fè ki mal? Ou pral pwofite de li, ou pral fè lajan, ou konprann? Epi ki lajan, lè w fin fè l, apre sa w ap mouri, w ap kite l la, ou konprann? Bon, mwen m pa panse sou sa, mwen m panse sou sa ki byen tou senpleman. Se sa fè òganizasyon mwen an, se enstitisyon mwen an, li rele le bien. Ou konprann? So mwen m konnen ke le mal existe, sa se bagay ki gade le mal. Ou konprann? Men mwen m panse sou le bien e se la, e la m kore kò m. Ok, n ap kontinye. Nou jwenn mo sa yo, tankou ki trè souvan ou jwenn nan yon konvèsasyon, dimwen yon moun ap reflechi sèlman, mo sa yo, ki kote, ki bò, kòman, kilè, poukisa? Ebyen, mwen mete mo sa yo nan paj lan tou, men kòman yo di yo, ou konprann, nan lang chinwa a, tankou kiyès, 谁, kisa, 什么, kòman, 怎么样, kijan, 怎么样, kibò, 哪里, konbyen, 多少钱, kilè, 什么时候, 什么时候, poukisa, 为什么. Ok. Lè nou kontinye nan lis la, nou wè, m bay yon seri de mo, ou konprann, ke nou jwenn ase souvan nan yon konvèsasyon. Se sa mwen toujou fè nan chak kou ke m mete ki disponib yo. Mo ke n ap itilize trè souvan yo, tankou mwen menm se yon moun ki renmen manje diri anpil, w ap toujou jwenn ke m jwenn jan de mo sa yo nan paj mwen yo. Ou konprann? Paske mwen, lè w ap mande madanm mwen ti diri mwen, ou konprann? Kèlkeswa nan lang n ap pale a, fò m ka konnen, ou konprann? Kòman ou di diri a? Ou konprann? Kan m rive yon kote, mwen rive an Chin, m vle manje diri, fò m konn kòman m mande diri a, paske se li m manje mwen. Ou konprann? Se konsa, ou konprann? So, m gen tout mo yo disponib la, ou konprann? Epi, m kontinye, apre sa, m ba nou egzanp, m ba nou kisa ou ta renmen pale. 你想说什么？你想说什么？Ou konprann? Kisa ou ta renmen pale? Ok. Apre sa, kòm mwen te wè m te mansyone avan, kòman ou di bonjou, akote de 你好 la, 你好 di hi, men ki pa vrèman bonjou, ou di bonjou, bonjou, di bonjou, 早上好。Hein? Ou di bon aprèmidi. 下午好。下午好。 Ou di bonswa. 晚上好。晚上好。 Ou di bonswa. So, m ba yon ti egzanp de konvèsasyon la ant Li avèk Pierre. Li se chinwa, Pierre se ayisyen. Li salye Pierre, 早上好。 Pierre reponn li, 早上好。我的名字是彼得。 Li reponn li, bonjou, non mwen se Pierre. E li reponn li, 我是李，很高兴。 Mwen se Li, se yon plezi. 很高兴。很高兴。 N nan gen yon ti aksan ke m gen pou m ajoute sou li. N, ok. N sipoze gen yon ti aksan sikonflèks tèt anba ki ba ou ton monte desann nan. Ki sipoze gen sou li. Ok. So, pratikman, se yon ti apèsi de lang nan ke mwen ba nou sou paj la. So, si yon moun ta vrèman enterese pou fè pratik, ou konprann, avèk mwen, epi li gen yon ti monnen, ou konprann, ke li kapab mete a dispozisyon pou konesans li, ke li akeri an, ebyen, m ap toujou disponib, ou konprann? Nou travay ansanm. Ebyen, se te yon plezi pou mwen. Nou menm ap kontinye sou paj lan, pou nou kapab revizite plizyè fwa, ou konprann? Epi ale pi lwen, avanse pi devan, oubyen avèk mwen, oubyen avèk yon chinwa, jan nou vle a. Men baz la, m konnen baz la enpòtan, e se baz la m ba nou la, ou konprann? Baz lan ki gen de mo ase kouran ke ou twouve nan yon konvèsasyon. Ou konprann? So, se travay sa ke m fè. Se yon plezi pou mwen, e se ap toujou yon plezi pou mwen dè ke m jwenn yon opòtinite pou m ede yon frè mwen sè. Ok? Pòte nou byen. Bye bye.